Bonjou, bonswa tout moun e byenvini nan SPK Maestro jodi a. E sa w pa t konnen de moun andikape, jodi a se yon plezi pou m retounen avèk nou ankò nan yon live, nan yon lòt live, avèk yon lòt nouvo moun. E jodi a se yon plezi pou nou gen yon zanmi, e yon zanmi ke m dekouvri, e m panse talè m ap di nou kòman m fè dekouvri l. So, nou pral live avèk li. Bon, m chèche l pou m rele l, pou m ka mete l sou liy nan. E n ap tann li. Hello! Hi! Bonswa, kòman w ye? M byen, ou menm? M trè byen. Ou wè m poko site non, m ap tann. Avè m ta pral share live la. Oh, ou ka fè sa. Bon, m kite w fè l. Well, I don't know if I... Yeah, I can do that. So, ou ka try, try pou wè se, ou ka fè li, m panse. Yes, I can. Ale. Ok. Ankò yon fwa, bonswa Katiana, kòman w ye? Bonswa, m byen, gras a Dye, ou menm? I am très bien. Oh, sa k pase, kòman w fè abiye menm jan avè m? M just pa renmen vin nan kèk bagay serye dekòlte. Ok. E ou konnen jodi a, se yon plezi pou m avèk nou. E avan m prezante Katiana, avan m fè w prezante tèt ou, m ap di w kòman m fè kontre avèk ou. Pandan m ap gad stati WhatsApp, men m pa konn, m gen anpil tan m pa gad stati moun WhatsApp. Bon, li gen di m fon gade. Pandan m ap gade, m ap gade konsa, epi m al tonbe sou yon videyo TikTok ou. Lè m gade, m wè ou avèk yon sèl men w ap danse. M di, oh! M ekri moun nan, m di moun nan, Kote w jwenn, kote, èske, kòman w fè rekonèt moun sa? Ou konnen mwen depi m wè yon moun, m ankonmen yon pye, m anvi zanmi avèk moun nan, m anvi pale avèk moun nan. Kounye a li di, oh, m pa gen nimewo l non, se paske m wè li sou TikTok, l ap danse, m renmen videyo l yo, m save videyo a. M di, oh, ou konn videyo TikTok yo, non moun nan toujou parèt anba videyo a. Epi se konsa, m gade, m wè non an. M al sou Instagram, m chèche m poko jwenn ou. Epi m ale, m tcheke TikTok, m tcheke TikTok, jiskaske m jwenn ou. M annik jwenn ou, m follow, m voye yon mesaj ba ou, mesaj la pa ka ale paske ou pa poko follow m back. Epi, apre kèlke jou, m wè w follow m back. E m di ok. Bon, nou kòmanse pale, m di ok, m jwenn Katiana. Katiana, èske w ka prezante w pou moun yo? M rele Katiana Denis, m soti Pòtoprens, m gen 24 an. M se yon etidyant an jeni sivil. M pral fè dezyèm ane. M kòmanse dezyèm ane m deja, m pral nan twazyèm e senkyèm sesyon m. Ok. Yeah. Ok. Ok, Katiana, se yon plezi pou nou avèk ou jodi a. Vicky, m ap salye w, m ap salye Azamix ki anba live lan, e m ap salye Miss Courageuse, T-Chat, moun sa yo m ap site la, se moun ki manke yon men, ki manke yon pye, e ki anba live lan. E m ap salye tout moun ki monte nan live lan la, e m ap di nou, pataje live lan, epi pa bliye, al follow Katiana kounya la, pandan n ap pale a, paske nou pral pale avèk Katiana. Katiana, e live sa rele SPK Macho, ki se sa w pa t konnen de moun andikape, kote m lanse yon live pou m fè moun yo konprann, e lè yon moun ap viv avèk yon andikap, ke lavi pa fini pou li, epi e kòman moun nan fè li vin gen andikap li an, e kòman moun nan fè pou l viv avèk andikap la, e istwa moun nan. E istwa moun yo se youn ki, se yon pwen ki trè enpòtan nan live la. E nou toujou kòmanse avèk li, e jodi a nou avèk ou, ou manke yon men, e m pa konnen si sa ka deranje w, si w ka fè yon ti bak oubyen w fè konsa pou moun yo wè ke ou manke yon men. Yo pa p wè paske m gon mayo sou mwen. M gon mayo manch long. Yo ap wè kanmenm, pe enpòt sa. Yes, I did. Yeah, m ap salye Miss Courageuse la ki tou ki anba live la ki apèn monte. Katiana, èske ou ka di nou kisa ki fè ou manke yon men? Kisa ki te pase? Èske se yon aksidan? Ou fèt konsa? Sa ki te pase? M pa t fè aksidan, m pa fèt konsa. 12 janvye 2010. Ya, m te gen 13 an. Epi m sonje m fin sot lekòl, epi m al lakay mwen, epi matant mwen t ap fè yon manje, epi ou konnen timoun renmen jwe ak zanmi. Epi m al jwe ak zanmi m yo, bagay sa yo, epi matant mwen di m, oh, desann tifi, vin etidye bagay sa yo. Epi m ale, epi pandan m antre nan kay la, but li te ka 4 è, pral fè 5 è, m panse. Men papa m te la, epi li jis, ou konnen granmoun renmen mache. L ale, l al kote yo t ap jwe domino, bagay sa yo, epi l ale la, but li fè sik ak tansyon. Epi l te jis al gade, epi mwen menm, m te ret lakay, epi bagay la vin pase, but m sonje, lè m te gen 9 an ou 10 an. Sa k grann mwen m leve, m pa leve ak manman, paske sa k fanmi papa m grandi. Epi m sonje te gen yon ti sekwe, epi m te kouche, grann mwen te di m, li te deyò, li di m kouri. So, lè 12 janvye a ap pase a, se menm vwa sa m tande ki di m kouri. So, m kouri. But se pa kay kote m rete a ki tonbe sou mwen non. Se yon lòt kay, tankou wout pou pase pou ale nan lari a. So, m t ap eseye pase nan wout la epi yon pati nan kay la tonbe sou bò dwat mwen. And then, m pèdi konesans, lè m vin, tankou ap reprann mwen, m tande vwa marenn mwen k ap rele m, epi marenn mwen se matant mwen, ti sè papa m li ye tou. Epi, m jis, m di men mwen, epi m eseye kanpe, epi m pa ka kanpe paske pye m te kase tou, zo a te soti byen long, like, e men menm li se yon ti venn ki te kenbe l. Sa vle di, li menm li fin ale nèt. Se pye m ki pa tankou pye a se zo ki te soti deyò, m pa t ka kanpe. Epi l vini, yo pran m, yo mete m sou yon pòt, yo desann ansanm avè m. Epi nan menm moman ke m sou pòt la, y ap desann nan menm ansanm avè m nan, paske tranblemanntè a fin pase, but sekous la tankou fin pase. Yeah, but kay yo poko fin chavire. Ou konnen, m te rete ri Jean Philippe, Kafou Fèy. Ok. Se lè sa e inivèsite a tonbe devan m. M sezi, m fin pran chòk pa m nan, e lè sa inivèsite a tonbe tankou pa t gen anyen ki te egziste, like, li tonbe plat. Epi w tande etidyan yo k ap kriye, bagay sa yo. Epi mwen m poko konprann sa k ap pase a. Paske w konnen lè w timoun ou pa konprann anyen. Epi kounye a, nan aswè, yo mete m dòmi nan yon machin. Epi nan demen maten, yo pran m, yo mete m sou yon pòt ankò, yo pral mennen m lopital. Epi gen yon mesye ki vini, mesye a di konsa, papa m rele Robert, but nou te ba l yon ti non Bobi. Li di, Bobi mouri wi. Well, m fè 4 jou m pa janm pale, dan m sere. Like, paske se avè l m grandi, m pa t gen yon manman nan vi m, vrèman vre. So sa, epi lè ke y ap vin ban m istwa fason papa m mouri, tankou, like, li vin anpire sitiyasyon m. Se sa fè m se yon moun m pa tèlman renmen pale de istwa m, but kèk fwa m, tankou la l nesesè, men m pa yon moun tankou ki renmen lajman pou m ap pale moun de istwa m, like, m pa konfòtab, li jis, li fè efè sou mwen. Ok, paske se yon istwa trajik pou ou menm ki fè w mal. Yeah. Epi kay la kote yo te mete m kouche nan aswè devan l lan, lè n fin ale kay la tonbe sou machin nan kote m te ye a. Yeah. Epi yo vin ale avè m nan lopital jeneral. Paske pandan m nan lopital jeneral, gon lòt sekous ki pase, yo soti ak tout moun. Tankou moun ki pèdi pye, pèdi men ap kouri bay sa yo, matant mwen te vin soti ansanm avè m. Pati nan lopital sa vin tonbe. Men sou konbyen jou tout sa yo? Èske ou pa t ko janm jwenn swen pandan tout tan sa yo? Non, pa janm jwenn swen. M vin jwenn swen, m panse se sou katriyèm jou a. E pa yon swen konsa, paske matant mwen te gen yon mari ki t ap travay lopital la, epi se li menm, li pa doktè non, li menm ki t ap netwaye men an, paske men m te gen anpil tè, bagay sa yo. So, lè m vin jwenn swen, m kwè se yon kiben, je crois. Yeah. Epi li vin ap gade men m, epi li di m konsa men an pa bon, èske l mèt koupe men an? So, m di wi, but li te gen yon moun ki t ap tradui pou li, m di wi, matant mwen di non, m di wi. Matant mwen di non, m di bon matant, si m rete konsa, e m konn toujou tande yo di konsa, depi ou pèdi, ou gen yon pwoblèm nan men, oubyen whatever nan pye, li vin fè vè, ou pa pran swen l, like, sa ka moute nan kè w, ou ka vin mouri. M di ke m mouri pito, m pèdi men an bagay sa yo. Epi mesye a, epi yo ale, yo koupe ponyèt la pou mwen. But men yo, dwèt yo te toujou ka jwe, men se venn, yon grenn venn ki te kole nan men an. Mwen m pa wè kote m te ka jwenn men sa ankò. So, m di yo mèt koupe l. But li koupe men an, men pye m, yo pa t fè anyen pou pye m. Yo jis pran pye m jan l ye a, yo mete l nan yon bòt. So zo a te toujou deyò, like, yeah. Se, an? Pandan l kase, se ou pa mete yon fè nan pye a ki pou kenbe. Èske w tande? W ap rate. M pa konn sa k fè sa, m pa konnen seksyon ki pa fin twò bon. M bezwen konnen si moun yo tande nou. E fè nou konnen si nou. Bon, m panse yo ka tande m. Ya, mwen tande w. E ou menm, ou tande m? Ya. Ok. Kounya, lè ou fin mete bòt la nan pye w la, malgre pye w koupe, non, malgre pye an kase, e ki enpak sa vin fè sou ou? Paske m panse si pye an kase, yo ta sipoze mete yon fè ladan l ki pou kenbe. E kisa k vin pase apre? No, so m te vin, pandan m te, apre sa m te vin lopital, m pa sonje ki bò m te ye, te gen yon amerikèn ki te vini, li gen yon òfelina nan nò, so se li menm ki t al avè m, so yo te pran m, yo t al avè m, epi te gen yon gwoup sergeant, like moun k ap fè operasyon pou moun ki ameriken yo ye, epi yo te vini, Epi nan menm moman sa, yo te mennen m nan lopital yo a, se yo menm ki te ranje pye m, epi yo te refè operasyon pou mwen nan men m paske te gen yon nè ki te deyò ki pa t, yo pa t koupe. Ok. Yeah. Men pye an, ou pa, ou vin pa gen okenn domaj, kòm se fòmasyon bò, ki vin kreye yon bagay. Ou pa gen. No! Depi ou fèt mete bòt, tout kou, lè ou retire bòt la, w ap brete, but li pa ban m pwoblèm. Li pa fè m mal, li pa anyen, so, yeah. Ok. Ok. Men ou te timoun, ou di m ou te gen 9 an pral nan 10 an lè sa pase a. E apre. Non, m di m te gen 13 an. Ou pa t gen 18 an? Ou te M te gen 13 an. 13 an. 13 an? M pa tande w non. Yes. Ok. Men bon 13 an, ok. Lè fin pase men ou koupe ou timoun, e w ap gade lòt timoun bò lakay ou ki gen 2 men yo, ou menm ou manke. Ou pa tande m? M tande w. Ou tande m kounya? Ok. Kounya, lè w ap grandi. Ken ki te pran m, so m te vin al viv nan òfelina. Oh, ok. Men ok, kounya, pandan w ap leve, ou wè w manke yon men. Kòman sansasyon an te ye pou ou? A kisa w te panse? Èske w te poze tèt ou kesyon pou w di, poukisa se mwen menm? Poukisa m te fèt a 2 men epi m vin manke yon men? Waw! Wè, m pa pafè, sensèman m pa pafè. Men se pa yon bagay ki janm pase nan tèt mwen si se pa yon moun ki di m yon bagay ki deplase. Ok. Tankou m aksepte tèt mwen jan m ye a. Dayè m te konn ekri ak men dwat, m pèdi l pandan m sou kabann lopital la, m aprann ekri ak men goch. M vin alèz, m vin, m pran fòm nan yo ban m nan. But se sèl lè moun ap di m tankou yon moun gen dwa repete m sa oubyen yon bagay gen dwa pase m se akoz de sa, sa pase nan tèt mwen, men se pa yon bagay tankou ki domine m. Tankou poukisa se mwen ki konsa, poukisa m pa domine de sa. Ok, bon m tou poze yon kesyon, pandan w di yon bagay ka pase w, ou panse avèk sa. Ki bagay ki konn pase w epi ou panse avèk sa? Ou ka pataje eksperyans la avèk mwen. Sa pa pase m ankò non, but lè m te pi jèn, m te gen cheve, m te gen anpil cheve, m te konn bezwen moun ki pou penyen m, li konn difisil. So, m konn panse, paske m te konn penyen, so se lè men m vin koupe a, m pa ka penyen tèt mwen, so lè m mande yon moun pou penyen m, like, fason, gen, paske lòm pa konstan, moun nan gen dwa aprann ou, aprann ou sèvis, epi l vin rive yon moman ke l dekouraje. So, moun, m gen dwa mande yon moun penyen, epi moun nan fè yon move jès. So, sa ap pase nan tèt mwen, m sonje m te konn penyen bagay sa yo. Se rezon pou, se rezon sa ki fè ke m koupe cheve m. Paske m pa renmen anniye moun. Ap pede di moun fè tèl bagay mwen, fè tèl bagay mwen, m santi m nève, so m jis koupe cheve m, m leve, m benyen, m pase pomad epi that's it. Ok. E M pa tande w non. M konnen w pa viv Ayiti pou kounya. Èske konbyen tan w pase Ayiti ap. Wi, pale pou mwen. Talè, mwen. Ou tande m kounya? Wi. Ok. M di w, m konnen w pa viv Ayiti pou le moman. Apre sa fin pase w, konbyen tan w fè ap viv Ayiti? M vwayaje 2019, ya. Oh, ok. Bon, 2010, ok. M ka poze w kesyon m vle poze w la. Èske sa rive pandan lè men w fin koupe w al lekòl, oubyen w ap sòti, ou jwenn, ou jwenn moun ki fè diskriminasyon sou ou, tankou ki fawouche w nan lekòl ou, ou jwenn timoun ki fawouche w, oubyen nan lari pandan w ap mache konsa, gon moun ki di yon bagay ki deranje w, èske w jwenn sa nan moman w te Ayiti? Well, m te vin al viv nan òfelina. Nan òfelina, timoun yo trè konpreyansib. Ok. Yo renmen youn lòt. So, sa pa janm rive m nan òfelina a. But, m konn ap soti nan lari, epi gen moun, tankou, ou konnen kòman gason ye. Moun nan gen dwa renmen w, l ap pale avè w, ou pa okipe l, epi, oh, so w ap fin enpoze w la bagay, ou pa menm gen de men menm. So, ou konnen kòman bagay ye. M ta vin sou sa avèk ou. So, wi, sa konn rive m. Epi yon fwa, m t al gade match, men se jis yon plezi. Se te moun tankou jwè Ayiti yo ki te konn jwe, ki te vin pèdi ponyèt yo ak pye yo nan 12 janvye. So yo te vin jwe yon Ki kote sa te fèt? Pou mwen si m pa t la. Wanament. Wanament. M te la. Kounye a moun yo t ap jwe bagay sa yo. Epi m te jis nan piblik la, m t ap gade, m t ap aplodi bagay sa yo. Epi gon mesye ki parèt byen, byen serye kot, m pa rekonèt mesye a. Ni an pent, ni an penti. Mesye a jis parèt byen serye, m pa konn kote mesye a soti. Oh, ou ta dwe sou tèren an, wi, kòman ou fè pa sou tèren an? M sezi. M di ok, ki rezon k fè m ta dwe sou tèren an? Oh, men fanmi w yo sou tèren an. M di fanmi m yo sou tèren an, poukisa yo fanmi m? M di m pa rekonèt moun yo non, m di moun yo jis ap jwe epi m renmen sa k ap fèt la, m ap aplodi l, men ou pa gen dwa pale avè m konsa. Epi pa respè figi nou, m fache, m enève, m di mesye a, gyèt manman w! Timoun yo di konsa. Li merite l. Timoun yo di konsa, timoun yo di konsa. Katiana, mesye a pral manje w, m di wè, ann parye timoun, m ap viv sou tè sa jis lè Bondye vle l ap pran m. M di depi se yon moun ou deplase, se Yo merite sa. M di depi se ou k deplase lè bòn, ou vin depase lè bòn, ou fè nè m monte, moral mwen vin ba, m di w nenpòt sa m ka di w, ou te mèt al lakay pi gwo dyab la ou p ap ka manje m paske se ou k pèdi wòl. Yes, se li k antò. Ok, Katiana live la ta bay pwoblèm, ou tande m kounya nòmal? Wi, klèman. Ok, ok, kesyon an, se te, m te mande w èske w gen yon mennaj kounya la oubyen avan, apre sa ou vin gen yon mennaj? Apre ou vin gen. Wi, m te konn gen mennaj, wi. M jis deside pa gen mennaj ankò. M deside, I don't know, m jis pran desizyon an ki pou fè m plezi. Paske m te gen yon mennaj, li pa t janm konn gade m sou aparans. Li te konn toujou mache ansanm avè m an piblik. M te vin gen yon lòt mennaj, m te gen yon move eksperyans ansanm avè l. So, m jis deside m di m ap tann yon moun ki konprann mwen, yon moun ki edike, yon moun ki p ap kyè de sa sosyete a pral panse de mwen fizikman. So, m jis deside m di m p ap fè mennaj. But pa paske m di konsa m pa bezwen gen mennaj, gen moun ki panse se madivin m ye. Non, se pa le ka. M jis deside. Ayisyen espesyalman ap panse sa. Hein? Yeah. Ayisyen espesyalman ap panse sa. Yo, yeah. M konnen yo, m konnen yo, y ap panse sa. Men bon m di w, mennaj sa ou apre m di w p ap gen mennaj la. Èske se paske li te gen rapò avèk, paske w di si w gen yon mennaj fòk ou fyè, fòk li fyè premyeman de fizik, fizikman fòk li fyè de ou menm. Èske se paske mennaj sa w te gon eksperyans ki, gon bagay li di w ki gen pa rapò avèk kò fizik ou oubyen avèk paske w makonmè an, ki vin rann ou pran desizyon sa? No! Non, li pa di m anyen, but gen yon bagay ki rele feelings. Yon moun gen dwa pa di w anyen, but ou ka gade fason l ye. Ou li l, ou ka li ekspresyon vizaj li. Ou ka konnen lè yon moun jennen. Ou pa konn lè yon moun jennen? Lè w gade nan zye m sa w wè. Lè w gade nan zye m yon bagay. Yeah, ou ka wè moun nan jennen, moun nan, yeah, moun nan anbarase, li jis pa nan po l an piblik. Ou ka santi sa. Ok. Petèt lè w ap kole sou li, li ap eseye rale kò l li menm. Non, l pa fè sa. Non, l son moun ki trè edike. But, m konnen l. M konnen lè m ansanm avè l, nou sèl a de, m wè kòman l aji avè m. Lè m ansanm avè l an piblik, li pa gen pwoblèm pou m kole sou li non. But jan l konn ap manyen m, pale ansanm avè m nan, l pa menm jan. Ok, ok. Sa ki te detèmine Wi. Ok, m espere live la pa kole, m wè live la ap fè fòkè la. Ok, pa bliye nou ka kòmanse voye kesyon yo. Moun ki gen kesyon, kòmanse voye kesyon yo. E m prè pou m kòmanse li kesyon yo pou Katiana. Ok, ok. Kounya, èske, kote w ap, lè w te, lè, m pral poze la, malgre ou di m, ok, ou te nan òfelina, e, ou te lekòl pandan w nan òfelina, ou te tou lekòl, oubyen ou te... Ya. Oh, ok. Nou gen lekòl nou, nou gen legliz, lopital. Men ou sòti deyò, m panse ou sòti deyò kanmenm. Kòman w wè vi Ayiti an avèk vi kote w ap viv la? Kòman yo trete moun ki gen andikap? Ki diferans ou wè k genyen? Gen yon gran diferans. Yo pa trete moun kenn diferan. Pa gen, tankou like, pa gen diferan antre moun ki endikape ak moun ki nòmal. Paske se yon òfelina li ye, tout moun ki la, se akoz de yon bezwen ki fè w la. Ok. So moun, youn nan timoun yo, youn nan nou, nou pa gade lòt sou aparans. Non, Paske m ap pale w de, ou pa Ayiti kounya la, pa vre? Mm-mm. M ap pale w de Ayiti avèk kote w ap viv kounya. Bon, M isi a, m soti wi, but m pa soti fasil. Se lè lekòl m soti. Paske m pè kowona. E, ok, gen yon moun ki di konsa, bon, eskize m, m gade kesyon, gen yon moun ki di, ki kote w ap viv? M ap viv Washington State. Oh, ok. Gen yon, mwen, yon konsèy ma chérie, toujou fè whatever. Whatever kisa? Ta dwe jennen de li koz ou spesyal. So, wow, son bèl pawòl, eh? Èske se òfelina ki fè w vwayaje? Non, m pa gen, m pa yon moun ki renmen gade sou, m kite w ale. Paske m p ap kite moun vin mete m ba pou pèsòn, paske m pa t fèt konsa, e pa mwen ki chwazi konsa. So, ou pa ka live with it, bye. Yeah, yeah, m dakò avèk ou. E gen yon moun ki di mwen parèt ta, kijan fè, kòman fè andikape. E Katiana viktim nan tranbleman de tè an, e li te lakay li, epi tranbleman de tè a pase, pandan l ap kouri sòti, gon mi k tonbe sou l, men lè l al lopital, yo oblije koupe men. Bon m gade. A kiyès w ap viv? Wi. Ya, e kesyon m ap gade, ou ka gade kesyon tou pou reponn avèk mwen. Gen yon moun ki di ki kote ou rete Ayiti. Katiana pa Ayiti. M ka reponn, gen kesyon m ka reponn pou ou. E Gen moun ki di m je kale mezanmi. Yeah. E Non cheri, se pa moun òfelina ki vwayaje ansanm avè m. M vwayaje pou m etidye, m se yon etidyant. Oh, mèsi Reginald. Ok. E Ayiti. M di m te Wanament. Espwa pou Ayiti. Baby ou konnen mwen renmen w anpil, andikap ou a pa deranje m. Ya. Non, ok. E gon moun ki di l pa tande repons lan, a kiyès w ap viv? M ap viv ak zanmi m. Ok. Kisa w ap etidye? Génie civil. Ok. Ok. M te kòmanse etidye Ayiti. Oh, ok. E Kiskeya, but akoz de um, enfimite m, so m pa t ka jwenn ankadreman m te dwe jwenn yo, so m te oblije kite l. Oh, ok. My crush. Ki moun ki poze mwen kesyon la? Katiana fè mennaj anba live la. M pa, oh, m pa bezwen mennaj cheri. M pa bezwen mennaj. M pa bezwen moun ki pou al gade m sou aparans e pou al fè m santi m pi mal ke jan m ye a. Non, mèsi. Moun ou la, l ap vini. Moun ou la, l ap vini. L ap vini. Yeah. Ok. E lòt kesyon m genyen, ou sou moun sou TikTok, ou alèz sou TikTok, menm jan avèk Miss Courageuse, nou gen sou TikTok, e lè n lage yon videyo nan ti moman gen anpil moun ki ap gade videyo nou, e nou alèz pou n ekspoze andikape nou an, nou pa kyè de sa moun ap di, de kòmant moun ap fè sou nou, nou konnen Ayisyen, Ayisyen dwòl anpil. Wè, reponn yon moun, m te byen renmen, m wè si se mwen menm, m wè moun sa, m ta baleye l sou TikTok lan, ou wè sa m di la? E de yon kesyon moun nan te poze w, e Ki sa k pouse w vin sou rezo sosyo pandansetan nou konnen se yon kote nou jwenn tout kalite moun. Gen moun ki saj, gen moun ki frekan, gen moun ki ap fè tout vye. Ki sa k pouse w menm ki pou di, ok, m gonfle pwent mwen, bon m afiche m sou rezo sosyo. Paske m an konmen, paske mwen menm, lè m parèt tou, m te pa jan, malgre m poko janm jwenn yon moun ki di m yon vye bagay, men ki sa k te pouse w, ki gen motivasyon ki fè ou. M se yon moun ki renmen danse. M se yon moun ki renmen danse, so m toujou mete nan tèt mwen, so si m sou rezo sosyo, m ka kontre ak yon moun ki pi evolye pase m, ki ka ede m avanse nan talan m. So, m pa kyè de sa moun di de mwen, de sa moun panse de mwen, paske ou jije m jan w vle, sa se opinyon pa w, but mwen menm m konnen pèsonèlman, m konnen ki moun ke m ye anndan. So, gen moun ki panse m, oh, oh, ou son ti fi ki cho, gen moun ki toujou ap fè vye kòmantè anba. Ap fè m, oh, ou cho, ou cho. Bon, kounye a, yo pa di m cho ankò paske m di m pa bezwen mennaj, oh, m madivin. M di, ben, ok, di sa w vle, paske mwen m konnen kiyès m ye. M respekte tèt mwen, m p ap fè tout bagay, m ka danse sou rezo sosyo, bagay se sa. But sa pa vle di imaj ke m pwojte sou TikTok mwen yo, se sa m ye, se yon plezi m ap pran. Tout moun ap retire strès, m ap retire strès. Ok, Katiana, m pral fè ti egzèsis avè w la tou piti wi. Ok. M kourajez paske Miss Kourajez renmen danse, ou renmen danse. E dans TikTok yo m pa konnen yo. M pa konnen yo. Kounye a la, m pral pase nan faz avan m poze lòt kesyon yo, pou fè yon ti eksperyans avè m, pou montre m yon dans TikTok. Ou konn dans ki fèt? M pa konnen l. M pa t renmen l, m pa t fè l. Ki dans ou konn fè? Ki dans ou konn fè? Dans konsa. Ok. Ok. Nou pral fè ti egzèsis la avèk ou. M ap fè ti avanse kamera fè bak. W ap fè ti fè bak. Pou fè ti egzèsis avè m pou montre m pandan 30 segonn pou montre m on dans nan dans ou konn danse yo. Ou prè? Si m montre w dans m konn danse, w pa ka danse yo non, paske tout dans mwen se ak pye m fè yo. Fè, a pye? Ah, m ap eseye talè, m ap eseye kanmenm. M ap eseye, m ap eseye. Nou pral fè ti egzèsis la avèk, ok. E, moun yo manke wè m byen? M panse moun yo manke wè m byen talè. Nou wè. Bon, bon. Si nou wè Katiana, fè n konnen nou wè Katiana, nou pral fè la nan live lan la. E, ok. Ok, nou wè m la? Katiana, kòman dans la fèt? Yeah. Met beki yo la? Dans la? Yeah, met beki yo la? Talè, bon, met chèz la dèyè. Si w vle. Met beki yo la, m pa konnen. Ou di m se a pye, plis dans yo se a pye. Non, m pa fè sa k a pye a. Ok, let's go. Oh. Ou wè, nou te dwe mete mizik. M pa gen lòt telefòn kote m nan la. Nou gen lòt telefòn? Ah, n ap fredone l nan bouch nou. Kòman chante a di? Wi, m pa konn chante a non. Sa k di konyo a, kòman? Konyo. Konyo. Ok, nou ka jis fè l san mizik. Ok. We start like that, we go like that. Talè, bon m gade avan, talè. Bon m gade avan. Fè konsa, w ale la, ou tounen. Bon, rekòmanse, rekòmanse mwen, rekòmanse mwen. Ok, ou kòmanse nan vizaj. Enhen. Ou ale la, ou tounen nan vizaj. Ou ale la. Ou ale la. Ou tounen nan vizaj ou. Ou tounen nan vizaj. Ou desann men w. Ou ale la. Ou ale la. Ou ale anba. Anba. Oh, avèk men men. Yes, ou ale anlè, anba, anlè, anba, and then. Ok, let's go. You got it. Yes. Talè, talè. Ou fè? Talè, konsa, konsa, talè, talè. Konsa, se konsa. Ou pa bezwen kenbe figi w non. Bare l, bare l. Oh, ok. Yeah. Ou fè konsa? And then ou ale la. Ou tounen an vizaj. Ou ka ale kote w vle, kote w alèz la. Mwen m ale paske m alèz nan bò dwat. M kòmanse la. Ou fè konsa, gade. Ou fè konsa, ou fè konsa, ou fè konsa, ou fè konsa. And then ou desann men w. Ou desann men w. Ou ale la. Ou fè konsa, ou fè konsa. Anba. No. Ou fè anlè, anba. Anba. Enhen, anlè, anba. Ou chanje men an. Anlè, anba. Epi? And then you go like that. Konsa? Yeah. Let's go. Ok. Hey! Good job. Kounya la m ap tann ou. Se ou k pral fè l pou mwen pou kont ou. Se ou k pral fè l pou mwen pou kont ou. Ok. Miss, dans la. E ou k pral fè l pou, e ou k pral fè l pou kont ou kounya? Non, e mwen k se fè l pou kont nou kounya. Bon, pa gen mizik. Se ou k pral fè l pou kont ou kounya. Bon, m pa gen mizik. Ok, bon m mete yon mizik. Paske m pa renmen danse san mizik. M pa renmen fè anyen san mizik. Fè l san mizik. Fè l san mizik. Paske mwen m se yon moun ki vrèman melomàn, m renmen mizik anpil. Menm lè m konnen ou se yon moun ou trè kon e. Non, it's ok, paske nou kòmanse pi bonè. E Ok, e pa bliye m ap salye. Well, you should tell me to put something that I can dance on. Let's go! So, moun yo la, y ap tann nou. And, uh oh. Afro Creole. Mikael. I did to you. Hope you happy. Wow, wow. So, ou boule live la nan menm. Ou boule. Oh, sorry. Yeah. M gentan bouke, ou konnen m pa danse souvan. Ou fè l plis ke mwen. Ale. Chalè, chalè, chalè. I'm up. Wow. Ou pran Sa pou m leve? Nan live la la. Ya. Mèsi pou dans la. E vant la vin gwo, m pa fè spò, e sa fè m gentan swe konsa. Ok. E Katiana, kounya la, e moun yo ka wè jan w alèz. Gen anpil moun la tou ki anba live lan. M gen yon moun ki renmen danse, ki, m panse l anba live lan, ki rele Janidad, ki manke 2 pye. So, li, malgre li men li pè, li pè chak jou m ap goumen avè l paske m bezwen li ekspoze l sou rezo sosyo. Pa ekspoze nan fason bagay non, men pou l mont, pou l parèt tout kò l, m bezwen, kòmsi li gen anvi sa, men li pè, petèt li panse moun pral di l nenpòt bagay, e li konte pami moun pral pale la yo. Moun sa yo ki ap viv, ki avèk yon andikap, menm jan nou ki anba live la, ki se yon jèn DJ ki manke 2 pye. Li te konn jwe sou, avèk fo pye sèlman. Lè l ap jwe, tout moun wè se yon moun nòmal ki ap jwe. Pandansetan nèg la se yon DJ, lè l ka fè nenpòt 2 a 3 zèdtan ap jwe, ke moun pa janm konnen fo pye. E ou pa ka di m pou fè fo pye, ke ou manke 2 pye ki pa nòmal vrèman, w ap santi w mal alèz. Men lè m pale avè l, li vin di ok, you know what, so li koute m vre. Men gen moun ki sou rezo sosyo ki pè afiche yo. Ki konsèy w ap bay moun sa yo? Kisa w ap di yo? Ki pawòl ou ka di yo pou motive yo, pou afiche yo nòmal? Well, m pa yon moun ki konn bay konsèy, but m ka jis di moun nan, be yourself, jis aksepte tèt ou jan w ye a. Pa kè de sa moun panse de ou, paske si ke ou poko aksepte tèt ou, pèsonn p ap aksepte w. So, jis, ou deja konsa ou pa ka fè anyen nan sa. So, se jis jwi lavi w jan w ye a. Aksepte tèt ou, epi pa kyè de sa moun di de ou. Depi yon moun di yon bagay de ou, sa w ba moun nan yon repons ki pou fè moun nan al panse, Ou pa bezwen joure moun nan non. Ou ka jis, moun nan ka di w yon bagay, ou sourire. Moun nan t ap atann ou nève epi se ri ou ri. Epi moun nan al reflechi ak sa l sot di w la. Konsa tou, ou gen dwa di moun nan yon bagay, men ou pa joure l non. Gen moun ki merite yon repons, menm jan mesye yo bay repons la, ki merite yon repons konsa. Yeah, lè sa m te piti, kounye a m p ap fè yon bagay konsa non. Pe enpòt, m t ap ba l mwen menm, m t ap ba li l. Lè sa ki laj m te gen? M kwè m te ka gen yon 16 an konsa. M pa, like, kounye a yon moun ou ka di m yon bagay, m p ap okipe w. Ou gen dwa di m yon bagay, m souri. Epi se pa paske sa w di m nan fè m kontan ki fè m souri non. M jis voye w al reflechi. Ou gen dwa di m yon bagay tou, m pase yon mizik, so sa mizik yo ap di a, w ap di, oh, gade sa m di l, gade l ban m yon repons ki pa menm ale ak bagay la. Ya, m konnen sa m ap fè a, m ba w yon bagay ki pou fè w al reflechi. Paske si w te edike, ou t ap panse ke tout moun gen dwa nan sosyete a, so si w ka la, m ka la tou, pa gen anyen ki diferan m mande nou. Dayè tou, mwen menm m s on moun ki fè anpil enfliyans paske m s on moun ki bon an mat. So, gen bagay m ka fè moun ki gen de men pa ka fè. Moun ki gen de pye pa ka fè. Like, m konnen tèt mwen, Bondye ban m talan, m gen don. Gen plizyè moun ki toujou ap di, oh, si w te gen de men w te gen de pye, w t ap top pou Bondye bay sa. M di, an ou wè sa, e sa fè l pran pye, li pran men an, wi. M trip! M trip ak moun nan. Toujou jwenn moun ap di m sa tou. Yo di, ou t ap sòti yon ti vòlè, man, yo. Gade jan m serye, man. Yo, yo toujou di m sa. Yeah, m jis, ou wè de moun nan blag, gen de bagay yon moun di w, ou jis inyore l, epi gen, mwen gen moun ki konn di m yon bagay, m jis souri. M fè w al reflechi, paske anyen w pa t gen pou fè. Pou sa se mwen w chwazi atake, m pa menm wè w ou wè m. Ok. Men bon m di w, pandan w sou rezo sosyo yo, apa de kòmant m te wè avan yè a, èske w jwenn yon lòt moun ki fè yon kòmant negatif, apa de pou stil ou oubyen paske w di ou pa gen mennaj, ki gen rapò avèk andikap ou an, kòmsi pou, apa de kòmsi moun nan di, ok, Katiana se madivin. Ayisyen se konsa. Yo jije moun sou aparans. Kiyès nan kòman yo te wè? Kiyès nan kòman yo te wè? Sa moun nan te di? Èske se sa? Ou te ba l yon repons pandan w ap danse. Ou te di, men kòman m reponn. Oh, se, mesye a te di m òm cho. Òm cho, ti vèmin. Te gon ti dam, li di m konsa, oh, paske m ap danse, oh, ponyèt ou pa kase vre. Konsa l di m sa. Ou cho, yeah, ou cho. M pa tande w non. Ok. Ou tande sa l di w? Se menm jan gen yon, m di gen yon jou m te an bon live Miss Courageuse, li di konsa, poukisa w pa al legliz pito? Ou cho sou entènèt la, poukisa w pa al legliz pito? Petèt Bondye ap fè non w lan pouse. Gen moun ki konn di m sa, lè m konn, Shassy konn, tankou m konn danse, Shassy poste m bagay la. Shassy son moun ki trè apresye m e m apresye l anpil tou. Li son moun, li gen lanmou nan kè l bay sa. Shassy konn poste m, m te fè yon dans sou yon mizik afriken. M t ap danse, m t ap bagay. Epi l poste m, gon moun ki di, oh, poukisa w pa chache Bondye? Mwen di, m fache, m di konsa m te di w m pa gen Bondye oubyen kisa? Pase ou pa konnen ki vi espirityèl mwen, ou pa kab jije m jis paske m poste yon dans, m gen dwa danse paske dans se yon talan e Bondye ki ban m li, e pa Satan ki ban m li non. So ou gen pwoblèm ak sa. So Ayisyen panse alanvè. Yes, M pa ka konprann mantalite yo. Anpil, anpil, anpil. Bon, ou konnen fòk gen jan de moun sa yo, fòk gen jan de moun sa yo, paske se yon ekip dechè yo ye, so m oblije di l, moun sa yo, defwa gen moun se views y ap chèche. Waw, gade yon kesyon yon moun poze m, Dabens. Li di m konsa, èske si m ap chache yon moun pou met nan vi m, èske moun sa oblije endikape pou m konnen se yon vrè lanmou? Non, m p ap renmen ansanm ak yon moun ki endikape parèy mwen, paske ou sipoze jwenn yon moun ki pou ede w. Yon moun ki ka ban m yon èd lè m gen yon pwoblèm. Tankou si m nan kizin nan, m ap koupe epis, oubyen m bezwen netwaye vyann. So, se yon moun ki gen de men ki pou ede m. So, m pa janm di m ap renmen. Non, se pa sa m di. M di ke m poko ap fè renmen. M jis poze sou bagay sa. M pa di se yon moun ki endikape parèy mwen m ap renmen. Èske sa rive w jwenn yon moun ak koze avè w deja? Non. Oh, ok. Ok, ou poko fè eksperyans sa, ok. Non, m pa, e si m fè eksperyans lan, se pa sou aparans m ap gade moun nan, non, m jis p ap renmen ak yon moun ki endikap tou, paske Gen de bagay m ap bezwen, m p ap kapab fè, s on moun ki pou ede m. E si li tou l p ap kapab tou. Epi, kisa, n ap pral twouve nou, nou pral nan diskisyon prèske chak lè, wi. Nou pral nève sou lòt. M te konn di sa, wi. M te konn di sa. E, pa twò lontan m te konn di sa. M pa oblije di sa nan medya. Non, èske se pa vre? Èske se pa vre? Ok, imajine w. Imajine w, ou remake yon moun ki manke yon pye tou. Epi nou gon bagay nou bezwen pran nan kabinèt la. Ou pa ka pran l, li pa ka pran l. Ou konnen Ti Chat, tande, Ti Chat vin wè anpil bagay. Ti Chat se yon moun ki manke yon pye. But li ap viv isit. Li renmen avèk yon mesye ki manke, like, ki manke de pye oubyen ki sou chèz woulant. So, ou wè lanmou an, lanmou an ini moun, tout jan. M te konn di sa epi, Witchoukou, malgre sa, sa li kanpe la wi. Li kanpe la, men m te bezwen, bon, malgre pa t gen eksperyans ki te fèt vrèman, but te gon moun ki konsa, so, mwen espesyalman m te eseye, e pa t kòmsi andikap la k fè nou renmen non, but on lanmou k te genyen, on lanmou k te genyen, so, men ti chat, ti chat viv, ti chat gen mari l, so, èske ti chat marye? Ti chat, se yon bagay, yo ka di m si l marye. Ti chat, malgre l manke on pye, avèk on moun ki sou chèz woulant, m kwè ki manke 2 pye tou. So, moun yo damou, malgre yo pa viv menm kote, yo toujou an kominikasyon, gen lanmou, yo gen pitit ansanm. M te live avèk Yeah, se lanmou ki mete yo ansanm. But mwen menm m di konsa, m di sa wi, m te ap pale nan live, m di m p ap renmen ak e bay kè. Mwen pou m renmen ak on gason kounya, fòk gason fou pou mwen, men m a pral aprann renmen w, paske m pa pral fou pou moun epi m a pral blese non. Gon moun ki di m konsa. An m poze kesyon sa. Pandan w ap di sa, gen moun k ap renmen w nòmal vrèman, jan moun w ap chèche an. Bon, malgre li pa twò apwopriye avèk live la non, men m ka di w sa. Ki kòmsi ki tip de gason w bezwen vrèman? Paske gen anpil nèg anba live la ki ta renmen konnen. M oblije poze kesyon. Non. Gason, m bezwen, m bezwen yon moun k ap konprann mwen. Se sa avan tou. M bezwen yon moun k ap konprann mwen. Like, I don't know. But m pa pral renmen ansanm ak yon moun jan m deja ye la pou mwen k ap pran swen moun nan. Epi gon moun ki di m konsa ke l pa dakò ansanm avè m paske m di konsa m p ap renmen ak yon moun ki endikape. M gen dwa gen rezon m. Sa se chwa pa m. M gen dwa gen rezon m. Si m santi ke m son moun ki fasil a nève, si m pa ka fè yon bagay moun nan pa ka fè l epi nou de a nan kay la, m ap pral nève. Non, m gen dwa gen rezon pa m. Yes. E se te sa m te konn panse. Se jan m di, non, mwen menm, mwen sa. Kounya la, si m avèk son sèl pye la, m bezwen bò ki dlo, epi pou moun nan li manke yon men tou, pou l pa ka ede m pote dlo a. Non, m te konn di sa. Bon, bon. Ok, e, Bon, well, wi Lilou, w ap kite lanmou gide w. Mwen Lili, wi. Anvan m renmen, m pa di m p ap renmen ak kè m, non. M ap renmen ak sèvo m, met ak kè m. Paske m pa pral pran yon desizyon epi pi devan m pral wè l. Wi, m renmen kòb. Ki moun ki pa renmen kòb? M ap travay, m gen pou m travay di pou m ap pede leve bonè, al fè wout, al fè bagay, si se la, trase. Pou m ap fè epi pou m gen yon ti blòdè sou kont mwen, m ap achte tambèl annbò epi chak lè m al gade bank account mwen, epi w ap pran lajan m bay ti blòdèz. Non cheri, pa gen bagay konsa. M ap ansanm ak yon nèg ki gen vizyon, k ap travay, k ap fè lajan menm jan m ap fè lajan. Ou pa kapab, nou p ap ansanm, m pito ret pou kò m. Ok, mezanmi, follow. Gade, pandan n ap gade live lan, follow pati mwen menm. Depi sou moun. Mwen menm tou, cheri. Depi mwen menm m bezwen tout moun mwen yo m pran nan live lan pou yo gen 10 k pou pi piti moun k ap swiv yo. So, follow Katiana, ok, pa kite mwen di nou sa, follow Katiana, menm lè m konnen nou ap follow. Ok, Katiana, e pandan konsa, ou jwenn yon moun ki di w, kyèt, yon nèg ki di w, kyèt, ou konnen m ta renmen, m ta renmen, menm lè li pa di renmen an, kòmsi, kyèt, m ta renmen al anba avèk. Paske, nèg yo, ni fanm yo tou wi, renmen sa. Kòmsi yo renmen pou yo ta wè, pou yo ta fè eksperyans avèk moun sa. Kòmsi se yon nou, paske ou konnen nou espesyal. Tout moun ki manko men manko pye. Yo se moun ki espesyal. Nou se youn nan moun ki dekouvri mond lan, ki fè mond lan bèl. Se pa san rezon non moun etone, li di, waw, gade yon bèl tifi mesye. Li cute, malgre l manko men l cute. So, nou, paske nou son flè, jan konn di, nou son flè dizè, kòmsi ki mond lan bèl. Nou dekore mond lan. Nou pa la pou sa. Paske, si n te la konsa, yo pa t ap pran nou espesyal konsa. Menm lè M konprann sa w di a. Se paske w espesyal, moun nan wè w lòt jan, ou wè sa m di w la? Gen limyè ki briye, ki deranje yon moun, moun nan di, kwak, limyè sa klere twòp nan zye m. So, paske w espesyal. Èske w pa konn jwenn yon moun ki, yon nèg ki di konsa, Kèt, m ta renmen al nan bagay avèk tifi sa paske l manke konbyen. Wi! Oh, oh, plizyè fwa, a plizyè repriz, m konn ap mache, m, oh, m ta renmen wè gouyad tifi sa. Oh, m di mesye, m di mesye yo pa respekte moun non, oh, sa w fin di m la. Non, m jwenn plizyè moun ki di m sa. Epi m paske je m kale moun yo di, oh, ou sanble yon tifi ki grenn 5. M pa grenn 5, m jis entèlijan, m pa kite moun pase sou mwen konsa. Je w kale. Wi, je m kale, je m pa kale pou granmesi non. Wi. Ok, ok. Merci, Friendy. Ok, ou tande m? Wi, m mèt pale. E, m ap gade, m ap gade sa moun yo ap di a. Kounya, kounya w ap rasis ak videyo yo. Paske m pa wè yo ankò. E gon moun ki di w ap fè rasis. Sou ki rezo? Sou ki sa? Sou TikTok? Petèt li pa branche, mwen menm pandan semèn sa la, mwen pataje nenpòt 10 a 15 videyo, wi. Wi. Chak jou pataje 2 ou 3. Wi, m pataje videyo, wi. Ok. Paske m nan vakans. Lekòl mwen pral ouvè, m poko. Ou tou pwofite. E talè live pral fini paske Katiana li menm li gen e lè l ap kontwole la. Non, ou pa bezwen enkyete w. Ki lè l ye la? Ah bon, ah bon. So, 7 è l pral fè. M pral, kote m pral a 8 è m prale, so yeah. Pi gwo crush mwen sou Instagram. So, bravo. Ok, ok, mesye, ok. M pap di nou anyen, tande. E, swiv, swiv kisa? E, nou mèt poze kesyon, poze kesyon. Katia mwen pa jwenn yo sou Instagram. Oh, li pataje, ou pa follow l? Èske kote. Eben, antre sou paj mwen paske m pataje video m yo, wi. Account ou prive? Non. Ok, so, klike kounya la, ale, follow li, epi apre w ap wè, ok? And, yeah. Nou ka poze kesyon yo, mwen, m ap gade pou m repoze kesyon pou nou, pandan m ap swiv pou m, m ap panse pou m jwenn kesyon pou m poze Katiana, malgre kesyon yo la. And, ok. Mwen vrèman renmen motivasyon. E, sa son moun ki di renmen motivasyon yo. E, Katiana nan jeni sivil, so, e gen moun ki mande w kisa w ap aprann. Ki laj Katiana? M gen 24 an. Mwen vle marye avèw! Gwo koze! Ah, maryaj son bagay sakre, timoun fòk nou pa itilize mo sa konsa konsa non. Ya! M pa gen mennaj non. Mwen renmen stil ou Katiana. Merci beaucoup. Sa son moun, moun ap pale, fò n di ap pale. Ok. Poze kesyon, poze Katiana kesyon, pa bliye. Pou moun ki fèk moute, gen moun ki fèk moute, Katiana, mwen live avèk Katiana. What country? I'm in Washington State. Ya, e pa bliye moun ki fèk moute yo, Katiana manke yon men, e pa bliye nou menm tou nou konnen, m manke yon pye, nou live jodi avèk Katiana nan live SPK Show, sa w pat konnen de moun andikape, kote nou ap poze l kesyon, e Katiana se yon viktim de tranbleman de tè. E Katou, silvouplè, kisa pou m fè pou m posede w? Ki relijyon Katiana? Protestant. Protestant, ok. Reve ak 42 zan, non, reve ak 42 zan, wi li ou tap di Katiana se bouch ou twonpe, fèl rive a 5 avèk, rete jan w ye a Katou, pa chanje non, on love baby. Bon travay. Mèsi anpil, mèsi anpil e ya pa bliye follow Katiana, ok, e pa bliye tou moun ki konn sipòte live yo paske m gen e Claudia, Claudia se yon jèn timoun ki manke, ki pèdi yon pye l pandan l t ap jwe bò lakay li, so li ta pral nan dlo epi gen yon machin ki pase sou pye l, so e Ouch! Li te gen 10 an paske li gen 12 an kounya, e so m pran reskonsab pou m peye lekòl pou li paske l poko janm al lekòl. I see that. M te wè post la. Si yon moun vle bay patisipasyon l, ou ka Cash App, ou ka voye l pa Zelle, ou ka ekri m, m kreye yon GoFundMe pou li, so nou ka bay patisipasyon pa nou, E paske m vle wè, m vle wè Claudia yon lòt jan. Granmoun. Epi moun yo ki t ap di yo vle wè m san makiyaj la, san makiyaj m ye tande bann sadik. Nou wè nou gon bèl ti, yon bèl ti bote kreyòl bò devan nou an la, eh. Ala fanm gen pawòl oh I love you cher oh thank you. Ki kote wap viv Katiana? Li di sa deja. Lap viv Washington State, pa vre? Mhm. Ala fanm gen kisa? I don't know. Kote m jwenn pawòl sa mezanmi? Katiana ki pi gwo fyète w de endikap ou? Yes, bèl kesyon. Kesyon sa dwòl wi. Ki pi gwo fyète m de endikap mwen? Well, pa gen moun ki janm fyè de endikap yo non, yo jis aksepte l. Kòm ou deja gen l, ou viv avè l, ou aksepte l, ou pa ka fè anyen de sa. Non, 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 m pa dakò avè w la. Poukisa m, ki fyète m, kòman sa, pou m kontan lefètke m gen yon men? M kontan. Ou kontan ou vin aksepte l. But èske lè sa te premye rive w lè w te. Paske I don't know. M se yon chwazi. Bondye chwazi m pou m fè yon travay. Bondye voye m vin fè yon misyon. So, pale moun ki te ka, gen anpil moun ki konn di m, kèt, m ta renmen gen yon pye menm jan avè w wi. Paske, petèt lè sa pase m nan, m te ka fè yon ti panse. Men kounya, pa, m vin wè, kounya la m ap vin wè, m se yon chwazi, m pa nenpòt moun. Paske Bondye mete m la pou yon bi byen detèmine. E pa sèlman te nan machin nan. E pa sèlman ki te devan machin nan. Manman m, papa m, e non, manman m, frè m, sè m yo, pye yo te ka kase. Bon, si m sot anndan yon machin, m vole deyò, m tonbe, pye m kase lè m al lopital, m te timoun, te gen pil mwayen ki te ka fèt pou pye a pa koupe. Bon, pye a chwazi koupe, Bondye gon chemen, Bondye pran m tankou yon traktè ki pou fè yon wout. Bon, malgre m poko konn ki wout, men m konnen Bondye pran m pou l fè m fè yon wout. Jodi a, ok, m ka konprann ou di, non, li pa yon fyète paske m gen yon andikap la, men ou pa la san rezon. Ou te ka mouri. Non, m konprann sa w ap di a, paske m se yon moun ki, m fè anpil lojik. So, m konprann sa w ap di a. Apati de sa ki vin rive w la, ou vin gen de zopòtinite, de bagay ki briye nan vi w, Bondye fè wout ansanm avè w. M ka konprann sa. Pa gen yon moun k ap gen yon andikap k ap Well, ou aksepte l, paske l deja rive. Ou oblije aksepte l, epi ou aprann viv ak tèt ou, renmen tèt ou konsa, paske sa enpòtan, fòk ou renmen tèt ou, fòk ou aprann viv avèk tèt ou, bagay sa yo. But, pou yon moun mande m, èske m kontan lefètke men m te koupe seryezman? Non. E si w te fèt konsa? Si m te fèt konsa, se yon lòt ka. M pa fèt konsa. M pa fèt konsa. Epi sa pi mal la, Bondye ban m opòtinite, li ede m ke m se yon moun ki pa panse de ponyèt mwen. So m di w se sèl lè moun repete m sa m sonje sa. Epi m se yon moun ki tè, m twè, m dwe anpil. So sa vle di m se yon moun m danse. M pa konn chante non men m chante chante. Gon moun ki di m pa reponn pyès kesyon l poze. Bon m gade kiyès. Lè ou gen makiyaj ou pi bèl, men lè ou san makiyaj sanble ak ti ak Chucky. Ya, m konnen mesye, konsa nèg yo koze. Kouraj. Mwen ap mete nan nan bòl mwen la Jezi. M sanble ak Chucky. Pi gwo kouraj ou bay tèt ou e talè. Ban m ban m ban m yon segond. Yeah. E pi gwo fyète ou de ok. Ok, bon, bon, gen yon lòt kesyon moun poze la, bon, bon m gade. Bon moun ki di m pa reponn kesyon l yo, m pa wè kiyès, alò. Kanat, e, ki kote w ap viv Katiana? Li di sa deja, m wè sa deja. E, pi gwo kouraj ou bay tèt ou. Fè yon ti kanpe. Ebyen pou moun nan repoze kesyon. Di moun nan repoze kesyon. Li di non, ou pa reponn pyès kesyon mwen poze w, men li ekri ou reponn pyès kesyon mwen poze w. M panse se ou pa reponn. Mwen dakò ak ti dam nan. I agree Katiana. Ou gen yon men bebe, men ou gen ou gen lavi se tout sa ki. Ok. Eske, bon m poze w kesyon. Eske sa konn rive w gen yon moun ki di w yon bagay kòmsi li panse nan li menm ki ka motive w, kòmsi ki di w yon pawòl oubyen ki poste yon videyo ki fè w yon konpliman, konpliman se yon bagay nan ou menm a ki deranje w. Like mwen menm, lè yon moun di m, oh kouraj, sa se youn nan pawòl m jwenn anpil men ki deranje m. Paske m, oh, si m pa t gen kouraj, m pa t ap ap danse, m pa konn danse, men m renmen danse. Ah, ou wè sa tou? M pa renmen lè moun ap pran pitye pou mwen. Sa rele pitye. Yes, sa rele pitye. Sa rele pitye. Sa pa rele konpliman mwen. Sa rele pitye. Jis paske m endikape, bay sa yo, m fè yon bagay, menm si bagay la pa bon, w ap aplodi m. Non! Ban m bay la jan l ye a, pou m ka avanse. M pa renmen moun gen pitye pou mwen. Plizyè fwa yon moun konn pale nan videyo m. Oh, oh, sitou sou TikTok. Pran kouraj, cheri. M di, si m pa t gen kouraj, m pa t ap viv toujou, non. Si m pa t aksepte tèt mwen jan m ye a, m pa t ap viv toujou, non. Ou pa wè m toujou ap souri. So, gen yon moun ki te di m, oh, pale de istwa m. M di m pa renmen pale de istwa m paske papa m t ap toujou vle wè kè m kontan. So, m fè sa ke l t ap toujou vle wè a. So, m pa bezwen moun gen pitye pou mwen paske m pa gen pitye pou tèt mwen. M gade tèt mwen tankou tout moun nan sosyete a. Yeah, yeah. E gon moun ki di konsa. Wi, men bagay m rayi lè moun di m. Yeah. Yo di konsa, bon, bon manke yon bra, poukisa w pa bay Bondye rès la? Wouch. Bagay ki nève m konsa lè moun di m. M toujou jwenn moun nan lari k ap E fò m di yon bagay la wi. Men yon moun, sa, tout men w avèk tèt ou, men w avèk pye w, se la l ye. So, toutan ou gen live la ap kole. Ou tande m kounye a? Wi. Ok. Ya, jan Frandy di l lan, men w avèk yon moun se brain ou, so, se sa w gen nan lespri, nan sèvo ki men w avèk pye w. Bon, m gade e, yo di konsa, ok. Mwen pawòl de fyète, paske gen kèk bagay lè w fè l ou fyè de li. Malgre lendiferans sa fè w bliye si w gen yon andikap. So, pa bliye, e, nou gen Kiki ki anba live la. Kiki m an men, e, Kiki m te pran nan live la, men live la t ap mal pase. Kiki kanpe konsa, epi gon machin, li kanpe sou, devan yon machin, alò, bò kapo a, epi gon machin ki pase, ki rantre sou li, ki tou koupe pye l. Se pa doktè k koupe pye l, li tou koupe pye an. So, lè sa fin pase, epi l ap di ba l pye l, bay pye l. Pandan yo ap mennen l lopital, li pot pye l nan men l pou l al lopital. So, m t ap fè live la avè l, live la t ap bay pwoblèm. M ap pran l nan live la, pa twò, nan semèn k ap vini yo, m panse m ap pran l nan live la. Paske m te kòmanse fè live la, live la t ap plede kole, entènèt li te gen pwoblèm, sinyal, li te gen pwoblèm sinyal, m ap pran l nan live la. E li anba live la, m ap salye w, menm lè m salye w talè, men m ap resalye w ankò. Paske depi m wè w monte la, fòk m ta salye w. Se verite yo. Mwen te wè l sou TikTok. Wè, e sa te deranje m. Ok. E bon m gade. Moun nan te Poukisa moun yo ap di je m kale? M pa wè je m kale non. E bay dèyè zen nou ye la bann sadik. Ok. En bon. E kounye a Katiana, e menm jan m te poze w kesyon talè a, e Nou konnen, e, paske live lan, menm lè wè n ap fè live, te gen 10 moun, te gen 20 moun, live lan li rive lwen. Paske m konn jwenn anpil mesaj de moun ki trè enfliyan, ki ap ekri m, k ap di m, felisitasyon, w ap fè yon bon travay. Se paske moun yo gade live la, moun yo gade videyo. E kounya la, nou konnen Ayiti, pa gen yon kote vrèman pou moun yo, kòmsi pa gen yon travay pou moun ki ap viv avèk yon andikap, e pa gen aksesibilite yo pa fèt, tankou lè yon moun avèg pa ka mache Ayiti. Si moun nan, lè moun nan sòti se risk li pran. Yon moun ki sou yon chèz woulant, gen anpil difikilte pou l pran lari pou l sòti. So ki konsèy ou ka voye bay leta ou kisa ou ta konseye yo pou yo fè nan peyi a malgre sa ou ka di an li ka pa ka chanje tou men y ap tande l kanmenm paske ou manke yon men manke yon pye. So papa m li menm manke 2 pye tou paske papa m fè yon maladi li manke 2 pye e dèfwa nou anvi pran papa m pou n fè ti sòti avè l pou n al nan pak pou n al mennen l flannen nou pa kab paske yon kote zòn nan ka gen nenpòt 500 mach eskalye pou w ap monte desann. So, li oblije ret anndan. Anviwònman pèmèt moun nan gen yon andikap. Kounye a la, so ki konsèy ou t ap bay moun yo, petèt lè y ap konstwi, leta tou, nan biwo leta yo, e lè yo ale, w ap oblije monte yon ekip mach eskalye pou w ale. Ki konsèy ou te ka voye pou moun sa yo? M pa annafè ak moun sa yo rele leta yo non. Pa bliye, kisa w di m w ap aprann? Jeni sivil. Ok. M ap tande w. M pa konnen, yo jis, pou yo fè yon bagay pou yo ankadre moun yo, pou yo ba yo plis ankadreman, like, m panse sa t ap vrèman enpòtan pou yo fè yo santi yo se moun menm jan ak tout moun. So, Paske nan òfèna kote m rete a, gen timoun ki kokobe, ki pa ka mache. So, gen yon mach eskalye nan tout kay yo, so, sof kay yo a. Yo fè l plat, kote chèz yo ka pase. Ok. So, yo ka fè sa pou yo tou. Ok. Fasilite yo. Ok. Ok, e, nou rete apèn 5 minit avèk Katiana la pou nou ale. Pa bliye, al follow Katiana. Al follow l kounya la. Fon ti kanpe gade. Klike nan tèt non l, klip, epi klip follow l, epi back. Ya. Ok, ok. E, kisa w genyen? E, ok, genlè gen moun ki poze on lòt, e, bon, gade nan kesyon sa yo, gen moun ki poze. Mwen sanble ou padone lè ou te Ayiti. Mande pou ki kote li te. Oh, mèsi. Ou te Ayiti. Ou gen bèl souri. E, oh, m klike sou kesyon. Ou gen bèl souri. Ayiti pa konstwi pou andikape. Menm moun ki pa andikape ap mal viv. Youn nan bagay m toujou di, e, m pran eksperyans lan kote m ap travay, moun yo pou wè moun yo avèg, moun yo. Èske w marye? Èske w gen pitit? Non, m pa marye, m pa gen timoun. Kilè w ap reponn mwen, Kati? Verifye DM ou. Gon moun ki di kilè w ap reponn li paske l DM ou. M p ap mache di reponn tout moun ki DM mwen non. Bon kesyon, èske, non, ou marye, se sa moun nan t ap di. Èske w gen pwotèz? Ou gon pwotèz? Non, m pa renmen l. Men ou pa genyen l menm, ou pa fè eksperyans la avè l menm? M te gen youn ki laj m te gen 15 an, li pa t koulè po m epi li fè m mal, m pa renmen l. M pa alèz. So, m te deside. Yo te di al ban m youn elektrik, m di non. M ap rete konsa, m pi alèz konsa. Ya, se sa m toujou di moun yo, se rezon sa ki fè m pa mete fo pye yo ban mwen an. Yo gon fo pye pou m pa. M toujou di, e Bondye ki fè m konsa. M pa ka m pa ka met pwotèz, m pa ka fè sa m konn vle yo. Non. Ok. Li manke depi m pa konprann. Sa. Katiana Demi. Demi, I'm following you on Instagram. Mwen renmen etid ou, Katiana pozitif. Ok, I love you. Ok, Katiana, e, so, kounya, on dènye pawòl pou di avèk moun ki ap gade live yo, epi, so, pou nou ale. Non, w ap fèmen live la. W ap konkli. Non, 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 w ap konkli. Ou fè entwodiksyon, w ap konkli. Nan. M ta renmen ou di yon bagay pou moun yo ki anba live lan, epi. Bon, m pa gen anyen pou m di yo, non. M pa di m pa renmen pale. Bon, fin pale apre pou pale. Bon, fin pale apre pou pale. So, m ap di tout moun ki te anba live la, mèsi e pou patisipasyon nou, ki te pran tan nou pou gade live la. E pa bliye, m ap, chak grenn moun ki konn bay patisipasyon nan live la, mèsi. E tankou moun gen kòm sponsor live la ki se Captain Jean Barbershop, e Doll Collection, e Sansan Hope, e Nedjuri, Captain Jean Barbershop, so m ap di moun sa yo mèsi. Mande l kilè l ap avè m. Lè Bondye vini. M ap di moun sa yo mèsi, e se yon plezi, pa bliye. Dimanch, nou ap live avèk yon lòt moun. E Katiana, m tèlman kontan paske w avè m jodi a. E, oh, live la byen pase, ou moutre m danse, ou moutre m anpil bagay, e m dekouvri anpil bagay lakay ou. E sa fè m plezi. Follow Katiana sou Instagram, sou TikTok. Epi Katiana, mèsi. M ap tann ou kounya pou konkli, pou n ale. Oh, mèsi de le fèt ke nou te vin tande pawòl ke nou t ap pale la, nou t ap bay istwa, and then ankourajman ansanm ak moun ki endikape menm jan ansanm avè nou yo, fè yo konnen ke yo tout yo enpòtan nan sosyete a menm jan ak tout moun. So, jis renmen tèt nou fason ke nou ye a, kèlkeswa ke ou te endikape ou pa endikape, Premye bagay ou dwe aprann fè, se aprann renmen tèt ou, paske depi ou pa gen sa, ou p ap santi w alèz nan sosyete a. So, mèsi, m te byen kontan avè nou jodi a. Se te ankò Katiana. Mèsi Katiana. Bye bye, so n ap pale. Ok, bye. Bye. Mèsi tout moun.